Father in heaven, Lord, I thank you for speaking to us, for choosing us to be able to do this presentation to your people this morning. Father, we pray that we would be hidden behind the cross. May we not be seen, oh Father. We pray that your people would have a teachable spirit, a receptive mind, so that your word may do what you have set it out to do. Speak to us. Speak through us. We pray in Jesus' name. Amen. Chers frères et sœurs, bonsoir et bon sabbat. Oh, bonsoir et bon sabbat, chers frères et sœurs. Nou kontan pou nou kapab ansanm maten. M ap gade lè a la. Ok, midi 22. All right. But nou p ap twò long. Nou p ap twò long ditou. N ap make sure ke sa Bondye mete sou kè nou, nou pataje, se pa vre? But we're not going to be too long. I want to thank Brother Josué, Elder Josué and his wife for the presentation. You know, kite m di w, m pa t pale a Brother Josué, you know, Brother Josué, thank you for the presentation. The only part that you missed is that se yon jou m chita legliz, you know, m pa t al chèche, m chita m legliz, epi gen yon gwoup ki vin chante. Epi nan gwoup lan, zye m tonbe sou youn. Epi nan legliz mwen ankò, gwoup la vin chante. So m pa t al chèche. M pa t al chèche. So, m pa bezwen fini, nou deja konprann sa m vle di an. All right. So, our theme for this weekend is United for the Last Days. United for the Last Days. Nou ini pou dènye tan sa ke n ap viv ladan la. You know, fanmi gen anpil enpòtans nan sosyete. You know, family is very important in society. We know that. Satan is making war with families. Se yon gè ke Satan ap fè kont fanmi yo. And even society is making war with the traditional family. Sa vle di kounye a la, jan nou te konnen fanmi, yon manman, yon papa, sosyete kounye a ap fè gè a sa, se pa vre? Making war with the family. E kite m di w, anpil nan sa ou pral tande maten an la, se yon ti, kòman yo konn di, yon ti twoke, fè m, twokèt la. Chaj la se le 27, 28, 29. Sa vle di se yon ti goute ke w ap pran la maten an. Ok, m pa pral pèdi tan paske m pa vle, nou gen kèlke bagay nou bezwen kouvri, m pa vle pèdi, pran twòp tan, pèdi tan. But you will have a chance at the end. You have a chance to say something. And this afternoon, well, the good thing is today, nou p ap bezwen al chofe manje, se pa vre? Great. Sa vle di ke nou ka pran ti tan plis, non? Yes. Paske nou p ap, so, paske manje yo tou. N ap manje, n ap fè etid imedyatman. Yeah. Sa vle di pandan manje a nan bouch ou, etid ap kòmanse. Hein? N ap fè l konsa. Nou p ap manje, pa pral bezwen chofe, so nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Menm si nou wè m fini yon ti tan an plis, nou pa pral rete anpil tan deyò anvan pou nou manje. So nou pa bezwen pè. Okay, are you with me? All right. So, you have a chance later on. If we say something, you want to say something about it, and later on this afternoon, you have a chance to talk. You have a chance. All right. So, nou pral fè ti pale sou kèlke pwen krisyal. nan fanmi. We're going to talk about some of the very crucial, very important stuff that's happening in families right now. So tout sa nou pral pale la yo, se bagay ki e ke nou n ap viv antanke fanmi. Sa vle di ke li gen dwa pa rive fanmi w, men li rive fanmi yon lòt. Li gen dwa pa rive fanmi yon lòt, li rive fanmi pa m. Alright, so ann nou kòmanse. Sister Branny, from a woman's perspective, why is communication important nan yon fanmi, nan yon pwen de vi yon fanm? Ki enpòtans kominikasyon genyen nan yon maryaj? M ka di kominikasyon se poto mitan fanmi lan. It's like a pillar. Yeah, it's like a pillar. Si nou, as I'm talking, m panse mwen ka translate, mwen can translate for We'll see, those. We'll see how it goes. Li se poto mitan fanmi lan. So communication help each other. It helps to know what we are thinking as a couple. You know, it brings better understanding. Nou youn konprann youn lòt. Pafwa, nou gon bagay nan mitan nou. Antre nou de a, youn nan nou gon bagay k ap fè nou mal. Alright? So now, you bring out frustration to show what you are feeling, what you are thinking, because there's no communication in the marriage. Sa vle di ke ou kapab gen yon bagay nan lespri w antanke madanm, e kapab mari tou. But paske ou pa gen yon moun pou pale l avèk ou, ou kenbe l anndan. It's bottled up inside because you don't have anybody to talk to. Right. And because of a lack of communication, this could cause a problem. It could cause a problem in the home. That's what you're saying. Yeah. So, ou panse ke lè nou kominike, nou konnen lòt pi byen. Se sa w vle di? Lè nou kominike, nou konnen lòt pi byen. Nou konnen sa youn ap panse. Nou konprann, nou ka konnen egzakteman kisa k ap travèse panse moun nan. And then li bring a bond antre nou toulède. Nou vin gon koneksyon antre nou de. Sa vle di ke, go ahead. So nou youn pa pè pou nou pale ansanm avèk lòt. Ok, si m gen yon bagay k ap fè m mal, m konnen the fact that my husband is approachable, so then I can always bring it to him. We can communicate about it. Yeah. Sa vle di ke si nou pa gen abitid kominike, ou gen dwa gon bagay k ap wonje w, ou pè al kote konjwen an, paske ou pa konn kòman l ap reyaji. Nou pral rive nan sa pi devan. Ah, nou pral pale de sa. Ok. Thank you very much. W ap ajoute toujou? No, I have a question for you, actually. You have a question for me, okay? Yes. What's your question? Well, when people say that women talk a lot, is that a misunderstanding? Or, m ka di, lè yo di fi pale anpil, èske se yon movèz konpreyansyon ke moun yo genyen? Èske se vre? Or is it real? Is it true? Yo di fi pale anpil. Ok. I believe it is a misunderstanding to a certain degree. There are some people, by nature, they talk a lot. And that's men and women. By nature, they talk a lot. Now, lè ou di medam yo pale anpil, men sa k fè m di w se yon movèz konpreyansyon ke li ye. Se paske, pafwa, madanm lan pa vle pou l di yon bagay epi pou ke ou inyore l. Li vle make sure sa l ap di yo, tande, li rantre nan kràn ou. So, ou pa ba l atansyon, l ap repete l, l ap di l, l ap di l. She keep repeating herself because she feel like she's not being heard. Yes. So, to you, it may feel like, oh man, this lady, man, she talk. She can talk. But it's because she's not getting the attention that she wants. Right. E lè fini ankò tou, pa bliye, medam yo se yo ki mèt nan mezon an. No, I would say, well, medam yo gen pati nan kay la yo mèt. Yes, lè m di mèt lan, sa vle di ke, yes, bèl koreksyon. Gen kote nan mezon an, se madanm lan ki responsab. Sa vle di ke medam yo vle bagay yo fèt yon fason. Yo vle si sa ou te manyen sa la, fòk ou mete l kote w te manyen l lan. We are detail oriented. Women are detail oriented. We pay attention to little small details. Wi, yo vini la, yo di, oh non, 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 non. Ou pa ka mete sa konsa non, paske sa pi wo ke sa. Nou gason nou pa konsa, nou vini, bloup, nou mete l, nou fini. Now, kounye a la, madanm lan toujou ap di, men non, poukisa w fè l konsa? M pa vle w fè l konsa. Epi men ou ki di, ah, men fi sa pale twòp nan tèt mwen. Konnen w di fi pale anpil. And one other thing, since I'm a woman, we like to be heard. We do not like to be ignored. Ignored, right. Okay? The reason why sometimes a woman repeat things, they repeat it and repeat it and repeat it over again, is because you're not hearing. Yeah, well, we're not hearing. So we want to make sure that you get it. Jan ayisyen di, li rantre nan yon zòrèy epi li sòti nan yon lòt. Right, that's right. So women like to be heard. So, ann nou pa mache di tout medam yo pale anpil. Ann nou pa di sa. Ann nou pa di sa. E pa vre? Fòk nou reyalize, si madanm ou, ou wè li pale plis ke ou ta vle, chèche konnen ki rezon ki fè l fè sa, e pa vre? All right. Now, men kesyon m gen pou ou. Èske ou ta pito gen yon mari ki se yon chimè, yon tonton makout, oubyen yon mari lese fè, tout moun jwenn, timoun yo baleye l jan yo vle, jan l pase l pase. What do you think? Would you rather have a husband that is a so stern, harsh, or a husband that is so soft? You know, everything goes, it just doesn't matter. Would you rather have a husband like that? Actually, we have to be balanced. We cannot be too tonton makout, and we cannot be too soft. Soft, okay? Too harsh and too soft. As a husband, God placed you to be the priest of the home, okay? And a wife's supposed to understand that. They have to get it. The husband is the priest of the home. Se yo ki pou manage fanmi lan, okay? But at the same time, we are not to trample upon. Yes, okay? Yes, yes. God created us all equal. But li gon responsablite ke li menm li genyen ki pa apatyen a mwen menm. Sa vle di ke si yon mari, e nou gen yon sitasyon nou pral li la, okay, we gonna put it on the screen. This is found in Testimonies Volume 3, page 533. We have it on the screen. Testimonies, okay. We have our, do we have the slide, Markney? We have it on the screen, okay? Okay. It says, naturally, Brother M has a tender, refined, loving, generous, sensitive nature, while his wife is exactly the opposite. Now, listen to this. Instead of his molding and softening the character of his wife, she is transforming him. It says, he thinks that in order to have peace, he must let things pass which trouble his mind. He has learned that submission and yielding of her opinion are not to be expected. It continues, she will rule. She will carry out her ideas at any cost, unless they are both in earnest in their efforts to reform, they will not obtain eternal life. Sa se yon bon koze ki di. Mari an tèlman pè kont nan kay lan, tout bagay ki fè li rete silans. Sa se yon mari, yon mari lese pase. Li pa vle kont. Li wè pwoblèm, li di, oh, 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 oh. Paske l konnen madanm sa, se yon madanm, look, she will never yield. Ou tande sa l di? She will never yield. Li di, si yo pa chanje, tou lè de ap pèdi lavi etènèl yo. Li, madanm nan p ap janm sede. Yeah. Madanm nan p ap janm sede, se yon madanm, li, Oubyen bay vag, li pa janm. So, mesye an konnen depi madanm nan di yon bagay, e lè m di madanm mari, se tou lè de bò. Tou lè de bò. Alò, m ka di madanm, men se tou lè de bò bagay yo ale. Ok? Wi, wi, nan ka sa n ap pale la, n ap pale, kesyon espesifikman pou yon madanm, nan ka sa k ap pale la. So, listen to this. Akoz mesye an konnen, si ou gen malè, ou prezante sa devan madanm nan, madanm nan, jan l kanpe an, se sa, li p ap tande w, sa l vle fè an, se sa l ap fè. Mesye an rete, li bay vag. Labib di, si mesye an fè sa, tou lè de ap pèdi. Yep. E sa nou wè la, tou lè de ap pèdi. So this is very important. Okay, so, as women, we need to yield. And we're gonna see later on that it's not just the woman that needs to yield. We're going to see that, right? Now, e yon mari ki se yon tonton makout, ann nou li sa. Yon mari ki se yon tonton makout. We have it on the slide, on the screen, Markney. Yon mari ki se yon tonton makout. Let's see what it says. In trying to force others to carry out your ideas in every particular, you often do greater harm than if you were to yield these points. This is true even when your ideas are right in themselves. Pa fòse moun nan, pa fòse madanm nan. Do not force your wife. Li di, lè w ap eseye fòse, tande m byen, lè w ap eseye fòse ide ke w genyen an, nan tout pwen, w ap eseye fòse l sou madanm nan, ou fè plis mal ke byen. Li di, tande wi, menm si w gen rezon, a, tande wi, menm si ou gen rezon, e pa tout lè pou w ap fòse moun, ou pa sipoze fòse moun nan anyway. Ou pa sipoze fòse. So, l di la, ou pa sipoze. Now, tande wi, we're gonna go back on the screen and we're gonna see some more. Listen to this, listen. Do not try to compel each other to do as you wish. You cannot do this and retain each other's love. Depi w ap fòse moun nan, w ap rete yon lè moun nan pa renmen w ankò. If you forcing each other, love will grow cold. You will lose the love. Bon, e mwen k poze w kesyon, mwen se mwen k ap, m pran lanmou, wi, m pran lanmou. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. Ann nou fini. Li di, manifestation of self-will destroy the peace and happiness in the home. Let not your married life be one of contention, argument. If you do, you will both be unhappy. I'm telling you, saints, one of the worst thing you can be part of is a unhappy marriage. Worst thing. And if you are arguing all the time, all the time you're arguing, one of you guys will lose. Non, mwen panse tou lè de. N ap kòmanse deteste each other. Paske toujou ap agiman, ap fè agiman nan mezon, n ap pral lanmou te genyen an. Li p ap la ankò. W ap wè lanmou an pa menm jan. Se paske nou toujou ap fè diskisyon anndan kay lan. Chè frè e sè, tèt chaje, wi. Sa se kesyon nimewo 3. Now, what does it do to a home when a wife is controlling, stubborn, and vindictive? Oh, sa se kesyon nimewo 4. Li di kisa l fè, kòman sa afekte yon mezon? Lè madanm nan se yon madanm, sa l vle, se sa pou l fè. Lè madanm nan, tèt li di. Pa tande. E lè madanm nan se yon moun ki renmen revanj, vindictive. N ap pa bliye, e pa sèl madanm. N ap pale pou tou lè de bò. N ap pale pou tou lè de bò. Listen, if ou menm se yon moun ki controlling, sa k pral, ou konn sa k pral vin rive? Moun p ap vle pale avè w. Moun p ap vle pale avè w. Moun ap toujou pè apwoche w paske yo konnen ke sa w vle fè an se li w pral fè. People won't want to approach you because you are so controlling. Saints, these are traits of character that we need to ask God to remove. Now, ann nou di ou se yon moun ki stubborn. Nou konnen sa stubborn vle di, pa vre? When you stubborn, tèt di! Ann nou di mari an ou gen tèt di. Kite m di w, ou konn sa k pral rive? Ou gon desizyon ou pral fè, madanm nan ap di, ah, cheri, m pa panse nou sipoze fè desizyon sa non, but ou gen tèt di ou pa tande. Desizyon an pral ou fè l epi kounye a ni fanmi l ap sibi, ap sibi nan, ap sibi. Paske gen desizyon, e pa gen desizyon non, every decision you make will affect your family members, your children. So si tèt ou di, you know, m sonje, e gen, nou te pale de sa, nou te pale de sa avèk yon frè samdi an, gen legliz ayisyen, yo gen anpil domino nan yo. Domino! Domino yo fini ta! Domino yo fini 2 zè di maten, 3 zè di maten, samdi swa. Madanm yo konn ap goumen, di pa ale non cheri, ret lakay lan non. Tèt di, nèg la di non fò m ale. Epi maryaj yo gen pwoblèm. You see, lè w gen tèt di, chè frè e sè, lè w gen tèt di, maryaj la ap gen pwoblèm. Anpil pwoblèm, e pa vre? W ap di yon bagay. Yes, I wanted to say for the controlling part. When somebody is controlling, if you look, they always have a bad temper. Because whatever they want to do, that's what I want you to do. Yeah. E si w pa fè l, li fache. Supposed to happen, yes. Si w pa fè l, li fache. So this is one thing to look out for. And also, lè w controlling or lè ke nou stubborn, si mari an, for example, si mari m di pou timoun yo fè yon bagay, and then I say, no, you disagree. We can disagree, But make sure the children. Oh, nou pral vin sou sa. Oh, yes. We're gonna talk about that. Yeah. So when in a way you're controlling whatever you want to do, that's what's to happen. But then the children will see it in, you know, the disagreement in the family between the husband and the wife. Menm espri an pral afekte timoun yo tou. Se trè enpòtan. Now, e yon madanm, paske kesyon an te di, moun ki stubborn, vindictive. Now, e yon moun ki vindictive, ki renmen revanj. Oh, chè frè e sè, kite m di w. Wè kesyon revanj lan, se yon danje li ye. Si pa egzanp, youn nan konjwen yo, kòman m te kapab di sa? Vyole setyèm kòmandman an. Avèk Advantis m ap pale, m p ap di ki kòmandman ki setyèm nan, I'm just going to assume that you all know which one is the seventh commandment. I'm just gonna assume that. Ok. Youn nan yo vyole setyèm kòmandman an. Now, ann nou di ou padone l. Si w padone l, Then forget about it. Ou pa ka nan repete l ankò, non. Si w pa ka padone l, ke nou separe, paske Labib di ou kapab separe nan pwen sa. Ok? Men si w chwazi pou rete a moun nan, ke ou pa tonbe, ou pa toujou ap repete l. Pa réveiller le chat qui dort. E paske gen moun nan, lè pou fè l yon bagay lan, fòk li remèt ou li, pou ka santi jan l te santi lan. This is vindictive. This is what you call you are vindictive. And when you do that, guess what? You're going to lose the love of the husband. And the husband, if you are vindictive, you will lose the love of the wife. Ok. M gon kesyon pou ou la. Lè n ap pale de responsablite ki nan mezon an, èske se madanm nan ki sipoze fè yo? Èske se sèl mari an? Oubyen èske yo sipoze pataje? The responsibilities in the home, should they be shared or are they just for the husband or for the wife? What say you? That is one big question here for all mothers here. Kòm mwen se yon manman ki rete lakay avèk timoun, m ap pale nan ka sa, kounya la, premye ka m ap bay lan. Nou menm manman, nou bezwen, nou gen anpil responsablite. Nou gen timoun yo, nou gen kay lan, nou gen mari nou, manje, nou gen tèt nou, nou gen manje e lekòl timoun yo. So there's a lot of things that we do in the home. Pou kont nou. Ok? Pafwa lè w gon mari ki pa konprann, lè w gon mari ki pa konprann sakrifis oubyen fòs ke ou pran pou kapab fè travay sa, then that can cause issues in the family. Ok? So si mwen gen tout responsablite sa yo nan kay la, mari an rantre, ok? Kay la sal. Sa sa koute w pou w bale, ou bale l. Is that gonna cost you anything? Instead of saying something to me who's in the house, who's been dealing with the children all day. E lè fini ankò tou, mantalman, madanm nan fatige. Mentally, we are tired. Yes. I think mostly, for all women here, if you can say, mostly when we stay home, mentally we are tired. Right. Than physically. Okay? Sometimes also, the women need the husband help in the cooking. Okay? Sometimes say, "Baby, sit down. I'll cook today." You understand what I'm saying? So all these things can help with the burden that we have. It's very heavy on the wives. Now, yeah. Now, sa se pwen de vi yon fanm ki ret lakay. Ki ret lakay. So now, yon pwen de vi yon fanm k al travay and e ki gen timoun. Bagay la gate la nèt, tèt chaje. So imagine the wife come home, was doing 8-hour shift, just like you, the husband, and I come home and I'm cooking, and you're sitting down watching TV. W ap fè ti nouvèl Ayiti, non? Ti, pou konnen kòman bagay yo pase. Right. So this can, sa ka kraze fanmi yo. Because now I was there working 8 hours, and now you come home, and then you're just sitting down waiting for the food to be ready. It's even worse. Baby, come, cut the onion for me. Cut the onions or do something to help me out because it is very hard. It's very hard. Especially jodi an, lè nou toulède travay. Paske nan asanble an la gen tout sòt de, you know, gen moun, yo toulède travay, gen moun tou se yon sèl ki travay. So, li difisil either way. And, you know, lè m ap panse a mezi travay, you know, I go to work. When I'm looking at the amount of work that my wife does at home, look, if they were to put me in her position, I don't, m pa konnen, I don't know how long I would last. I don't know. You know, I'm thinking about it, you know, I don't know how long I would last. Okay, we have some young folks coming in, praise God. What, let's settle down, okay? As we, let's not get distracted, okay? All right. So we have something that we're going to read for you here in Adventist Home, page 216. Okay, mark me on the screen. It says, "The father should not excuse himself from his part in the work of educating his children for life and immortality. He must share in the responsibility. There is obligation for both father and mother." Next, the father should encourage and sustain the mother in her work of care by his cheerful look and kind words. Oh, yes. Sa vle di, sou travay ou rive lakay lan, ou ka di yon ti pawòl ki bèl a madanm nan pou ede l. Pafwa, travay yo, nou sot nan travay yo, bòs yo fin joure nou, nou fache, epi nou rive lakay lan avèk menm atitid lan. Lè sa, ou afekte madanm nan tou. So we need to say kind words. You know, antanke mari ayisyen, pafwa, pou yon rezon ou pou lòt. Bon, m p ap di mari ayisyen, non, m ap di human being. Yeah, the older generation. Pou yon rezon ou pou lòt, some of us think if we say some of those things to our wives, that's being soft, that's being weak, or ou pa gason. No! We need to say these things to our wives, you know, di madanm nan ke, you know, m apresye travay ou. Yes, sometimes you're at work, send a text message. You know, remind her how much she's doing in the home. Okay, even the wives too, you know, remind him how God blessed you with a good husband. That's right. You know, because there's other marriages out there. Yeah. If you know what's going on. So praise the Lord that you have a husband. Text him, you know, tell him when he comes home, and vice versa. Yes. I have one more slide. Okay, I have one more slide I want to read. It says, the father should, they said the father should, well, I read that already. Let me read this one. Let the husband aid his wife by his sympathy and unfailing affection, if he wishes to keep her fresh and gladsome. Now, li di, si w vle kenbe madanm nan fresh. Now, mesye, nou na degaje nou la konnen sa mo fresh nan vle di la. M pa konnen, nou na degaje nou. Li di, si w vle kenbe madanm nan fresh, fòk ou ba l pale ti mo de senpati, ou konprann? And he says that she will be what? As sunshine in the home. On madanm ki kè kontan, se pi bèl bagay nan yon mezon. On madanm ki pa kontan tou. Bon, Elder, m pa bezwen, ou deja di l. Bon, yon fanm ki pa kontan nan yon mezon, tande, lè fanm nan pa kontan nan mezon, li afekte tout moun. Timoun yo ap afekte, e mari an ap afekte. When the wife is not happy in the home, the children will be affected and the husband will be affected. Because the wife, she is, kòman m te kab di sa, se li ki yon glue ki keep everybody together in the home. Now, what are some things that are disrespectful to a husband? Ki kèk bagay ki ka derespektan pou yon mari? Bon, pa dòmi non, moun yo pa dòmi. Se ou k mande m, m ap di w. E pa vre? She said, what are some of the things that are disrespectful to a husband? Now, obviously, I'm not gonna be able to say everything here because nou pa gen anpil tan. But, jan m te di an, lè nou fini, n ap pran de, n ap pran kèlke entèvansyon nan asanble an. M ap gade lè an. Ok? So, si m pa di yon bagay, ou kapab ajoute l. All right. Listen. Ki bagay ki kapab derespektan a yon mari? Making fun of him in front of others. Fè blag sou mari w. Oh, di, oh, nonm nan, men nonm nan la, nonm gwo soulye a, m wè l la, wi. Non! And for the wife too. Yeah, no, I mean, of course. Ki ka derespektan pou yon madanm tou. Yes. Pa fè blag sou mari w. Oubyen madanm ou. Do not make fun of your husband in front of others. Or your wife. Yes. Oh, yeah, do not make fun. Well, tout kesyon yo pou toulède bò yo. No, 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 she got it. She got it right. Look, I shouldn't be making fun of my wife in front of other people. Don't do that. That's disrespectful to her. Ou konn ki lòt bagay ki derespektan a yon mari ankò? You wanna know? Inyore otorite mari an. Now, otorite an nou te pale, li pa tonton makout, non? Non. Nou te li yon bèl tèks talè an, nan Kolosyen chapitre 3, vèsè 18 a 21. Bèl tèks, m ta swete nou al lakay nou e medite sou tèks sa. So, inyore otorite mari an. Mari an di timoun yo, mari an di timoun yo yon bagay, and then ou menm ou vini devan timoun yo ou di yon lòt. That's a no-no. That's a no-no. That's a no-no. That's a big no-no, Sister Nerva. That's a big no-no. The husband says something to the children, and you, as a wife, you come and contradict him in front of the children. That is disrespectful. That is disrespectful to a husband. Okay. Or M gen toujou. M gen. Oh, okay, okay. Okay. Yes, okay. I'll come. You know what? Go ahead and say what you want to say. I don't want to waste too much time. Or I would say criticizing each other. Opinion. Yes. Oh, yes. Each other's opinion in front of the children. Yeah, ban m ba w egzanp. Oh, okay, timoun nan vin kote w, li di, "Oh, mommy, can I do this?" Daddy say I can't do it. Ah, pa okipe papa w. Oh, manman fin di yon bagay, and then timoun yo vin kote m, yo di, "Daddy, can I do this?" Oh, mommy say we cannot do it. I say, "Well, yeah, don't worry about mommy." No, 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 no. Don't do this. Do not do this. I'm telling you, if you want a happy home, don't do this. Okay? Paske mari an la mentnan ou santi w ap derespekte. Yes, I was gonna say, even if you disagree on something, after the children leave, you can talk about it, Of course. but not in front of them. Yeah, you know, fè ti mache, al mache ansanm, soti, pale ansanm. But pa montre timoun yo ke you disagree. Now let me read you this slide, okay? Let me read you this one, okay? It says, the father and the mother should never, underline, never, in the presence of the children, what? Criticize each other's plan or judgment. Pa janm devan timoun yo pou montre ke sa papa ou te di an pa enpòtan, sa manman te di an pa enpòtan. No, 'cause lè w fè sa, konn sa k pral rive? Timoun yo p ap gen respè tou pou manman, p ap gen respè pou papa. All right? Now. Now, I have a question for you, hubby. Ou vle poze m sa oubyen ou vle m poze w li? Ou mèt poze m li. Ou mèt poze w li? M ap poze w li. M pa gen pwoblèm. Ou m poze w li. Kisa ki koz on madanm, tande wi, gen sekrè avèk zanmi e mari an pa konnen? Let me translate. We're not in a hurry, especially jan m di w lan. We're gonna take our time. I know, saints, I'm watching the time, but hey, we gotta do this. What causes a wife to have secrets with friends which the husband does not know about? Kisa ki koz sa? Oh, m di l an anglè de fwa, m pa di l an kreyòl? Di l an kreyòl? Kòmsi m sonje m di l an kreyòl, non? Ok. Kisa ki koz yon madanm gen sekrè avèk zanmi epi sekrè sa mari an pa konnen l? Kisa ki koz sa? One thing, first thing I can say is a lack of trust. Lack of trust. Sa vle di ke akoz m pa fè w konfyans, m p ap di w. M p ap di w. You know there's that in a marriage? Ooh, that's a tough one. There's that in some marriage. That's a tough one. Disunity. Disunity. Sa vle di pa gen inyon, nou pa ini nan fanmi lan. So sa ka koz yonn nan nou gen yon zanmi epi n al di l yon bann koze epi madanm nan oubyen mari an pa konnen. M ap vini. Yon lòt bagay ankò. When the wife point of view is not understood or heard. Ah, sa vle di ke si w konnen w ap vin di m yon bagay, m pral di, ah, ou menm ou toujou ap bay tèt ou pwoblèm, m And I'm gonna even go a little further than that. And sometimes it can be a defect of character. Yeah, gen dwa se konsa moun nan ye menm, li just renmen gen zanmi menm. Yes, yes. But let me go, let me say something about that. Sometimes nou marye, nou pa ini antre nou. Si m gen yon bagay ke mwen vle vin di w, le fait que m konnen ou se yon moun ki tèlman fache for little thing. Ah, ou pa vle di l sa. M pa ka di w sa. Kounye a ou al, e ou santi fò w di yon moun li. Sometimes gon bagay ki sou chest ou. You have to say it. The husband is the best friend to talk to. But the fact that the husband is not the best friend, is not the best friend, so then I have to let it out. So you call somebody else. I call someone else. Sa e pwoblèm, chè frè e sè. Tande, this is serious. Look, look, m pa santi m konfòtab pou ta gen bagay w ap di a yon moun epi mwen m pa konnen l. M pa konfòtab. Because what happen is, si m konnen m pral fè konvèsasyon sa avè w, then nou pral fè diskisyon. So what's the point of me bringing it into the relationship or into a conversation? You understand? So, pou m gen peace, oubyen pou nou gen peace, ou pito al di a yon lòt moun. M al di yon lòt moun. And then m di ede m priye. Hey, men pwoblèm. Men pwoblèm, men pwoblèm. So, chè frè e sè, m panse ke sa n ap fè la yo, n ap pale la yo, se avangou. Nou gen pou nou pale plis bagay toujou nan jou k ap vini yo. Epi youn nan bagay tou, when I heard, pafwa m ka di yon bagay, sa m di an pa mean anything. Since I'm, yeah, it minimize mwen. Since you beat, what's the word? Belittle, belittle. Belittle me, you know? Since m se yon fi oubyen I don't know much. So then sa m di an pa gen enpòtans. Yeah, like, ou vin, on moun fè w yon bagay, ou vin kot mari w, ou di mari w, men sa entèl fè m. Ah, cheri, ou menm, ou, tout bagay toujou yon pwoblèm pou ou, ou menm konsa w ye menm. Ah! Lè w aji konsa, you're not helping because next time she won't come to you. Right. And that goes both ways, you know. I want to be able to come and tell you whatever comes to my mind, you know. On moun fè m yon bagay, fòk se Mioz pou m di sa. M pa ka gen lòt moun. Ok. Now, is it a good idea for a wife to have a male best friend or a or husband to have a female best friend? Ah! Chè frè e sè, m panse sa ka gen pwoblèm. Mwen, m pa panse, I don't know if I'm wrong, but m panse ke mari an ta sipoze meyè zanmi madanm nan, non? Right. E madanm nan ta sipoze meyè zanmi mari an. Ban m di nou ki danje ki gen nan bagay sa. There's gonna be disagreement in the home. Wi, look, si w panse p ap gen dezakò nan yon mezon, you living in a different world. You're not even living on earth. You probably living in Mars. Maybe, look, listen, there is going to be disagreement. Having a disagreement is not a problem. It's how you deal with it. Ok? Lè w pa, nou gon dezakò, se pa sa k pwoblèm nan, se jan ou deal avè l. Now, men ki danje k gen lè w gon zanmi, yon best friend, ki se sèks opoze an. An nou di fi an gen yon zanmi, yon best friend ki se yon gason. Oubyen gason an gon zanmi ki se yon fi. Zanmi an, oubyen gason an gon best friend ki se yon fi. Kounye a w gon ti pwoblèm a madanm nan, guess ki moun ou pral di sa? Guess ki moun ou pral di sa? Best friend lan. Epi pa bliye, sitou si best friend lan, li se yon magouyè li ye. Ou konprann sa m vle di an? L ap ba w, l ap bay madanm nan yon shoulder to cry on. Kounye a la, madanm nan gon lòt pwoblèm a mari ankò. Li vin kot zanmi, li di, ou konnen sa misye vini, misye fè m? Men sa misye fè m, wi. Kounye a mari an ki se yon magouyè aksyonè, konn sa l fè? Li ap, li pa mari an non, zanmi an. Ou konn sa l fè? Se magouyè li ye. Li met tèt li nan yon pozisyon kòmsi l pi bon pase mari an. Oh, li ap di tout bagay li konnen mari an pa t ap di. Li pa t, oubyen li pa t ap fè. Mezanmi, li pa, mesye, bon, poukisa li fè sa? Li pa yon bon mari pa ta, yon bon mari pa ta sipoze ap trete yon madanm konsa. Magouyè li ye. He wants your wife. Yes! Oh no, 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 no. You know, a good husband shouldn't treat his wife this way. He's getting your sympathy. Or a good wife shouldn't treat Yes. good husband this way. Oubyen, on fi tou ki wè yon maryaj k ap byen mache, fi an vle kraze maryaj la, se zanmi, best friends li ye. Chak swa mari an vin di l yon bagay, magouyèz li ye. Chak sa mari an vin di l, li di, mezanmi, men poukisa madanm nan ap trete w konsa? L ap aji yon fason. Li montre l pi bon. Li montre l pi bon. Men ki danje ki genyen lè w gen yon best friend ki se sèks opoze an. Men mari w an madanm ou pou ki best friend ou. You know, there's no other way around this, okay? Now, m gon lòt kesyon pou ou. Kesyon ap vini. Ok? Non, anvan w fini, I have something I want to read for that question that you asked me. Okay? It says that the husband. Wait, hold on. That's question 8. Now, before we get to question 8, I missed something. The husband and the wife should be all to each other. Okay? Listen to this. The wife should have no secret to keep from her husband and let others know about it. And the husband should have no secret to keep from his wife and relate to others. Sa vle di ke ou pa ta janm sipoze gon sekrè, jan nou sot ap pale an, on bagay ke madanm ou oubyen mari an pa konnen, and then w ap di yon lòt moun li. Chè frè e sè, nou wè maryaj nou yo, yo gen anpil travay pou nou bezwen fè sou yo. Tout sa m ap di w la yo, pa panse we just talking to you, we talking to us. Yeah. We talking to us. Okay. Question 9. Kisa w panse lè nou gen de bank account diferan? Èske w panse sa ka koz pwoblèm nan maryaj la? When we have two separate bank accounts, can this lead to problems? What do you think? Having, I don't know, let me put it thus, having two accounts is not a problem. Two separate bank accounts. Yeah, I'm coming there. Having two accounts is not a problem. We can have two accounts. Yeah, we have two accounts, in fact. We can have, you can have four accounts. You can have six accounts. Doesn't matter how many you have. But the fact that you have one, I have one, and you don't know what's going in there. Ou pa konnen password mwen. You don't know anything. Ou pa konnen password ou. Ou can't log into my account. No. I can't log into yours. Okay? You know what that, ou konnen kisa sa vin fè kounya? Kounya lajan m travay la nan account pa m. Lajan mari an travay la nan account pa l. Kounya nou vin gen pa. Now, kounya sa se lajan pa m. Right? Now, that's your money and this is my money. All right? So now, even the bills now get, you know, cut in half. Now, the rent is 1,000, you pay 500, then I pay 500. That's a joke, Saints. Oh, you don't have, let's be honest. You don't have 500? I'll borrow you 500. What? You gonna lend me 500 because, see, men pwoblèm, chè frè e sè. They are happening in some marriages. In our homes. Pou nou rive nan pwen kote ke pou n ap di, well, tèl bill, se ou pou peye l. Tèl bill, se ou k ap peye l. Ou, ban m di nou, ban m di nou. Se nan chemen divòs nou ye, ban m di nou bagay. Dè ke w marye, pa gen kesyon pa m ankò. Once you're married, there's no such thing as mine. Self is dead, supposed to be dead. Sa vle di ke, wi, ou kapab gen de bank account, men ou gen, nou toulède gen aksè a toulède. An nou di, m gen yon bank account, ou pa gen kontwòl li. Ou ka pa menm konnen konbyen kòb m touche menm, paske kounye a se direct deposit ki fè. Direct deposit. Ou gen dwa pa janm konnen. Bon, yo ka ban m raise. Yo ka ban m on 50 cents raise. Ou pa janm konnen. So, ou pa janm konnen konbyen kòb m ap fè. Se pa vre? You have no clue how much money I'm making because I'm depositing my own money in my own account. Now, me, lè m te vin isit, an nou di, lè m te vin isit, ou te gon ti kòmè an Ayiti. Kounye a ti kòmè sa, ou kapab voye ti kòb ba li nan account madanm nan pa gen kontwòl li. Ou wè ki pwoblèm sa ka mennen? Sa vle di ke m pa vle pou soti la pou panse ke nou di ou pa ka gen plizyè bank account. Ou kapab. Men fòk tout moun gen aksè a tout. Toulède, yeah. Clear. Let's continue. Nou gen kesyon toujou, se pa vre? Ki kesyon gen pou mwen la? Ok. Now, what causes a wife to feel neglected, unloved, despised, and unappreciated by the husband? See, this question is specifically for women. Why do you think, kisa ou panse ki fè yon madanm santi ke yo pa apresye m? Lè yo t ap, m sonje lè misye t ap file m, li te konn di tout bagay, li te konn fè tout bagay, li te konn di, li te konn voye ti lèt. Kite m reponn, non. Oh, ok, reponn, ou mèt reponn, ou mèt reponn, ou mèt reponn. All right. Ou mèt reponn. That's exactly where I was going. You know, this is what happened when you're married to somebody, he knows your thought. So that's what's going on Right, we here. become one, right? Yeah. That's right, that's right. So this exactly before the marriage, you know, you felt more appreciated. You know, By the by the guy, by the yeah, by the, yeah, not husband yet, but by the guy. So now, when you married now, it seems like things just shifted after a couple times. You know, so now there's no love anymore. Now you feel neglected. Now things that he used to do before now doesn't matter. I have her. It doesn't matter anymore. You understand? This can feel a wife, can make a wife feel very neglected. You know, and we talked about it earlier in another question. When we say that sometimes we need some encouragement, you know, send me a text message or show me that I'm valuable, you know? And these are the things that shows that the husband really love a wife. Okay, okay. And sometimes the husband can be very exacting or critical. Sa vle di ke sa m di an, se sa k ap fèt. Yes. So madanm nan vin santi l pa gen respè, pa apresye. Right, or pa gen anyen m fè ki bon. Yes, ann nou di manje an fèt. Se pa vre? Yes, you even if sometimes they really show this, what's the word? This dezapresyasyon. You know? For, paske ou fè manje a, you put your all to do it. But then the way li pale, it didn't sound right. Bon, e si ou fin fè tout sa w kapab pou fè manje an. Lè m vini, m di w m p ap manje paske m gentan pase yon kote m pran ti bagay. Boy. Sa se, that's very unappreciative, right? Boy. Mouri, mouri, mouri. Paske medam yo, ouh, sa se mouri, lanmò. All right? Yeah, so this is important. We have to think about these things and we have to talk about them. Let me read you some things, okay, for that question. Question number 10. Wi, m tande anpil pale, non? Okay. It says, there are many men who never know how starved, listen to this, how starved is the heart of the wife for the words of tender appreciation and affection. Pou senpleman di, cheri, m renmen w. Nou pa konnen madanm nou ap mouri pou bagay sa, grangou. But li di anpil, yo swaf? But anpil fwa nou pa reyalize sa antanke mari. If the husband is tyrannical, exacting, critical of the action of the wife, he cannot hold her respect and affection, and the marriage relation will become odious to her. It's become loathsome. She hates the marriage. Men mentnan, li vin sanble, li nan maryaj lan, li p ap enjoy non, li just ap, li just, m pa ka jwenn mo m bezwen an. E pa float non, kòmsi l ap jere l, kòmsi l ap jere l, li pa kontan, kè l pa kontan. Li just ap jere maryaj la. Listen, si nou gon maryaj konsa, chè frè e sè, nou bezwen anpil priyè. Mande Bondye pou l ede nou. Bondye kapab ede nou. Nou prèske fini. Yon lòt bagay ke m ap ajoute, youn nan bagay m konnen, m te toujou think as I was growing up, I always put in my mind, the first thing I would need from a man is for him to respect me. Then you love me. If you do not respect me, then there's no love. Yeah, I mean, respè, m panse se li ki montre ke m renmen w. Exactly. But fòk ou respekte m, fòk mwen wè respè a, fòk ou ban m respè a. Yes. Then the love will come. Yes. Because ou gen dwa renmen yon moun, ou pa respekte l. Yes. Bon, alò sa ka pa yon vrè lanmou. M panse sa ka vin petèt yon, kòman rele sa? Fo lanmou yo. Paske si m renmen w, fò m respekte w. Non, non, ou gon lanmou sipèfisyèl. Oh, yes, that's what I would, yes, that's it, that's it. Yeah. Superficial, that's right, that's right. Thank you very much. So, li enpòtan pou nou montre medam yo ke nou apresye yo, chè frè e sè. My brothers, let's show our wife that we appreciate them. You know, it's important. And let's do it in front of the children too. Okay? Now, is it a problem if either husband or wife tells family members what's happening in the home? Èske se yon pwoblèm si madanm nan oubyen mari an di fanmi sa k ap pase nan kay lan? Ooh, listen, if there is a rule number one, lè w marye, that is it right here. Pa janm mennen manm fanmi nan koze w. Gen maryaj k ap kraze, se yon bèlmè oubyen yon bòpè k ap kraze l. I'm telling you, you have issues with your wife, with your husband, do not. Look, if you forget everything we say today, do not go tell the in-laws. They will take sides. Do not, because otomatikman, yo pral pran bò pa w. Yo pral pran bò. Sa vle di ke yo pral di, oh, e konsa misye ap trete w la? Non, m pa t leve w pou sa, non. That's not what I raised you for, no. Gen maryaj ki separe paske manman an panse yo p ap trete pitit mwen byen, m ap prale m pran pitit mwen. Trè enpòtan. M gen yon bagay pou m li pou nou la. Let me read something for you about this, okay? It says, there is a sacred circle around every family, which should never be, which should be preserved, I'm sorry. No other one has right in that circle. Gon on sèk sakre. otou fanmi ou. Pa gen okenn moun ki sipoze rantre nan ou. Sa k ap pase nan fanmi lan, rete nan fanmi lan. Pa di lòt fanmi, lòt fanmi sa. Trè enpòtan. It says, listen to this, the wife and the husband should be all to each other. The wife should have no secret to keep from her husband and let others know. And the husband should have no secret to keep from the wife and relate to others. The heart of the wife should be the grave for the fault of the husband, and the heart of the husband the grave for the wife's fault. Sa vle di ke, sa vle di ke nan kè m sipoze yon tonbo pou fot Muse. M pa konprann si nou konprann sa m ap di la. Sa vle di m pa sipoze ap mache di moun men ki fot Muse, men sa Muse gen k pa bon lakay li. Oubyen men sa m te fè w. Oh, men sa l te fè m. Kè m sipoze yon tonbo pou fot madanm mwen. Chè frè e sè, sa enpòtan. Now, let's talk about submission, e nou pral fini. N ap fini. M ap gade lè, nou pa bezwen pè. Submission. Is submission mutual? Or should it just be from the wife? Because the Bible says, wife, submit. Well, is submission then mutual? Should it be mutual or just the wife? Submission sipoze mutual. Okay? Si m pa gon, m p ap di it's sipoze mutual, ban m si yon, let me say something else. Both of us supposed to have a spirit of submission. Yes. Okay? Yes. So, si nou toulède pa gen espri pou nou submit, then lè youn di yon lòt bagay. Okay, for example, mwen ka di yon bagay. Li pli konnen sa l ap pale a, de mwen menm. Okay? So then, otomatikman, li, not only he's the husband, and he knows better what he's talking about, I have to submit. Sa vle di tou, si gen yon lòt kote, se madanm nan konnen plis nan area, Yes, nan area sa, se mwen ki konnen. Fò mwen sede. Plis, then ou oblije sede. Yes. Ou wè sa m vle di w? But at the same time, after prayer and judgment, everything that is said is after prayer and judgment. You know, so submission, madanm nan sipoze submit. But sometimes, pafwa, madanm nan mèt di yon bagay. Sa li di an right. But the fact that the husband is the tonton makout, Prideful, pride, pride. Pride fè m oblije fè l. Yes, because the husband, I mean, you know she's right. But you're like, man, I already said this. I have to stick with what I said. No, you don't. No, you don't have to stick with what you say. Listen to this. The husband is the head of the family, as Christ is the head of the church. In any course which the wife may pursue to lessen his influence, to lead him to come down from that dignified responsible position is displeasing to God. Sa vle di la, si madanm nan vle pran pantalon an, is displeasing to God. Right. Nou konn sa m vle di lè m di pran pantalon an. Yes, li pa fè Bondye plezi ditou. It is the duty of the wife. Listen, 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 listen. Listen, it is the duty of the wife to yield her wishes and will to her husband. Now, m konnen tout mesye yo di yes, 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 yes. Watch the next sentence. It says, both should be yielding, but the word of God give preference to the judgment of who? The husband. Of the husband. It will not detract from the dignity of the wife to yield to him whom she has chosen to be her counselor, advisor, and protector. The husband should maintain his position in his family with all meekness, yet with decision. Sa vle di ke mari an fè desizyon fèm, men avèk imilite. Li di toulède moun sipoze sede. Both should be yielding. Both should be yielding. Èske w konprann sa m vle di w lan? Ni madanm, ni mari, nou sipoze sede. Si pa egzanp, nan sa n ap pale an, madanm nan gen plis konesans nan sa n ap pale an, mari an sipoze sede. Vice versa. In the married life, men and women sometimes, listen, listen, in the married life, men and women sometimes act like undisciplined, perverse children. Nan maryaj, pafwa se konsa, mari, w ap gade, w ap di moun yo, m pa, gen divòs ou tande ki fèt. On ti pale tou piti, wi. Yeah. On ti pale tou piti ki genyen epi koz divòs lan, wi. Tande sa l di, chè frè e sè. Nou aji kon timoun ki kòman? ki pa gen disiplin, timoun ki pèvès. Madanm a mari, wi. Sa vle di ou di, yo, listen, se li ki te fè m. M pa pral di sorry. E li ki te fè m. Non, e li pou vin di m sorry. That's undisciplined children. The husband wants his way and the wife wants her way, and neither is willing to yield. Such a condition of things can bring only the greatest unhappiness. Both husband and wife should be willing to yield his or her way or opinion. There is no responsibility, there is no possibility of happiness while they both persist in doing as they please. Si w pèsiste pou fè sa ke ou vle fè an, nou toulède p ap kontan nan maryaj la. Kè tout moun p ap kontan. Bon, m panse nou gen two more questions. Now, what should we do when disagreement arise? Lè nou pa dakò nan yon bagay. Kisa nou sipoze fè? Stay quiet. Fèmen bouch ou, pa pale. I think so. When you are in disagreement, it's best to stay quiet. Paske de bagay ou pa ta janm vle nan mezon, se de moun fache ap pale ansanm. Ou pral di m yon bagay, e li pral frape m. Ou better believe, sa m pral di w lan tou, m ap make sure li frape w tou. Li frape w tou. So, when disagreement arise, saints, be quiet. Look what the Bible says in Psalm 4, verse 4. Look at this. I don't think I have that on the screen. Okay, I could read it. I could read it. It says, Psalm 4, verse 4. Don't sin by letting anger control you. Think about it overnight and remain silent. Al dòmi sou li. Ou gon kont, look, now, nou pa sipoze al dòmi fache, nou konnen sa. Men, I'm talking about disagreement. Sa vle di nou wè bagay la, nou pa wè l menm jan. Nou pa fache, men nou pa wè l menm jan. Ou pa bezwen pale, al dòmi. Leve demen si Dye vle, pou wè kisa Bondye ap met sou lespri ou. Nan pwen sa. So, lè nou toulède fache, lè nou toulède pa dakò sou yon pwen, chè frè e sè, keep quiet. Keep quiet. Okay, it says we need to keep strife out of the home. And that's going to be done by keeping quiet. Last question. Now, what is the importance of Bible studies in the home? Bible studies in the home. Ki enpòtans etid biblik nan yon kay? Wè, yon mezon ki pa gen etid, ki pa gen priyè, se kòmsi m te kapab di w, ou di Satan, vini, vin jere mezon sa pou mwen. A home with no study, with no prayer, is a home where you actually invite the devil. You say, "The devil, you come in and you lead me, lead my children." That's exactly what you're saying. The Bible says in 2 Timothy 3:15, 2 Timothy 3:15 on the screen, "And that from a child that has known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith, which is in Christ Jesus." Paul di Timote, depi tou piti ou te gentan konnen Labib. Kòman l te fè konnen Labib? Kiyès ki montre l tou piti? Paran l. So, brothers and sisters, it is very, very important pou ke nou mete etid nan mezon yo. Men lòt bagay, men pwoblèm ki pral genyen lè nou pa etidye ansanm. Lè w pa etidye ansanm, i gon danje ladan l. Mwen etidye l, ou pa etidye l. Mwen konvenki sou li, ou pa konvenki sou li. Paske m pa etidye l. Ou pa etidye l. Si nou etidye l ansanm, most likely we'll be convicted at the same time. But when we not studying together, one is convicted, the other one is not. And then there it is, strife in the home. Nou gen plis bagay nou te kapab di toujou, but n ap kite l pou pita. M panse fò nou kanpe la. M te vle pran kèlke entèvansyon nan asanble an, but m ap gade lè an. Bon, m panse nou t ap pran on twa, m panse, yes, nou pa kapab. Paske fòk nou fini. So, pita, ou pa pita, kan nou fin manje, n ap. Yes, that's right. We have a time that we need to leave here. So, we're gonna stop here. So, aprèmidi, m konnen gen bagay petèt ou vle di, you wanna say something. Right after we eat, don't go home. We have a habit of just going home right after we eat. Don't go home. Stay. We're going to discuss. Paske mwen pale, men m pa ba nou chans pou nou pale. So, m swete ke nou mete ti konsèy sa yo an aplikasyon, chè frè e sè. E mwen swete ke Bondye, non sèlman lè l pale sou kè nou, nou kapab di Bondye, men mwen, fè sa ke ou vle ansanm avèk mwen an. Paske fanmi yo, se yo menm ki non sèlman, e se yo ki konpoze legliz, e san fanmi yo, sosyete tou an danje. So nou di w mèsi ki t ap swiv, randevou nou se pou apre nou fin manje.